Medam e mesye, bonswa. Se avèk anpil plezi ankò pou nou antre lakay ou e pote yon lòt seyans pou ou nan istwa kantik yo. E se dezyèm chan ke nou vini ansanm avèk li pou ou, ke nou se yon chan ke tout anpil moun renmen, anpil moun renmen, ke anpil moun renmen chante, ke nou jwenn li nan 18 kreyòl Mélodies Joyeuses, e nou jwenn li nan Gloire à l'Agneau tou, mwen kwè se 64 kreyòl Gloire à l'Agneau. Chan sa ki di, mwen mache nan yon di chemen, pèsonn pa ban m sekou, fado mwen dekouraje mwen, li sanble tèlman lou. Chan sa ekri pa Ira F. Stanfield, yon pastè chantè, konpozitè mizik levanjelik ameriken. Li te ekri pawòl sa yo nan mizik sa nan ane 1953. Istwa ki dèyè chan sa ki se Follow Me, se ou wè tit la an anglè, se Follow Me, ki se swiv mwen, pou raple kretyen yo ke lè yo santi lavi a twò difisil, yo pa dwe dekouraje. Li pran enspirasyon sa nan pawòl Jezi yo, e li te tire li nan yon vèsè nan Bib la ki se, vèsè a di, si yon moun vle swiv mwen, se pou l renonse tèt li, li pran kwa li chak jou epi swiv mwen, ke ou twouve nan Lik chapitre 9 vèsè 23. Ebyen, men kijan sèvitè sa li t ap pale avèk Jezi. Li te koumanse konsa nan kantik la, nan premye stwòf la: Mwen mache nan yon di chemen, pèsonn pa ban m sekou. Fado mwen dekouraje mwen, li sanble tèlman lou. Mwen plenyen devan Jezi, moun yo pa gen amou. Se konsa li t ap pale avèk Jezi nan konvèsasyon nan kantik sa. Epi Jezi reponn li avèk yon vwa byen dou. Jezi te pale konsa: Mwen te bouke mwen menm tou, lè sou kalvè m mache. Kwa mwen te fini si lou, mwen fini pa tonbe. Kretyen, se pou ou fidèl, repo ou pa two lwen. Pran kwa ou non e mache avèk Jezi. Sa vle di, kèlkeswa moun k ap swiv Jezi, fòk ou asepte pran kwa ou mete sou do w pou kapab avanse. Epi nan dezyèm stwòf la, sèvitè a te kontinye pale. Souvan, se mwen k vante tèt mwen, m di mwen fè gran sèvis. E pou m swiv nan le bon chemen, m fè gran sakrifis. Mwen renonse si bèl bagay pou m vini disip ou. Pi m tande l reponn mwen. E Jezi te kontinye reponn li a menm vwa dous la, a menm vwa. Jezi te di, Mwen kite bèl laglwa mwen. Mwen renonse l ak jwa. Lemonn pa t resevwa mwen, yo kloure m sou yon kwa. Ou menm k ap fè chemen an ak men ou nan men mwen, pran kwa ou e mache avèk mwen. Jezi te pale avèk li paske sèvitè a t ap montre kòman li fè de sakrifis, kòman li renonse kèk bagay, kèk òf petèt li te kapab jwenn, li renonse yo pou l vin swiv Jezi. Men Jezi te pale avèk li tou avèk yon vwa dous, avèk tout sajès pou l di, li menm li kite bèl laglwa li, bèl palè li, li kite yo. Li renonse yo ak jwa. Sa vle di tout privilèj Jezi te kapab jwenn, li te renonse yo pou l te kapab vin ofri kò li kòm sakrifis. E nan twazyèm stwòf la, sèvitè a te vin pran konsyans pou l te pale konsa: Kounye a, Jezi, m vle swiv ou avèk imilite. E si m bezwen mouri pou ou, menm sa p ap janm peye. E misye t ap pale, li di, tout lanmou ou san mezi, ke lanmò ou montre. Sa vle di li pale pou l di, pou li vin pran konsyans. Kounye a, Jezi, mwen vle swiv ou avèk imilite. E si m ta bezwen, e si m ta menm bezwen mouri pou ou? Men sa p ap ka peye, sa p ap ka peye sakrifis ou yo, sa p ap ka peye lanmò ke ou pran pou mwen. E misye ale pi lwen pou l di konsa, tout lanmou ou san mezi ke lanmò ou montre. Sa vle di, lanmò Jezi sou lakwa montre ke lanmou ke l genyen pou nou san mezi. E poutan, ak yon vwa byen dou, Jezi reponn li. Si se sèlman ti vè dlo mwen vle ou bay pou mwen, oubyen pote gwo fado ki peze jouk lafen, menm si m bezwen soufri e mouri pou mwen tou, Jezi, m a pran kwa mwen, m a fè l pou ou. Kantik sa gen anpil mesaj ladan l. Li gen anpil mesaj ladan l. Sa vle di kantik la montre Jezi konprann soufrans nou. Swiv Kris mande sakrifis. Pou swiv Jezi sa mande anpil sakrifis. Rekonpans kretyen an pa lwen si li rete fidèl. Asepte pran kwa w, chaje li. Paske kèlkeswa moun ki chwazi swiv Jezi, konnen se yon kwa ou pran, ou mete sou do w. Mèsi paske w t ap swiv nou nan dezyèm ribrik sa. N ap mande w si w enterese, si sa vrèman touche w, n ap mande w pou w like, kòmante, epi pataje l avèk yon lòt zanmi. C'était votre ami frère Maestro Jacob Jean-Louis. Bye bye.